Èske Ayisyen de nos jours se pitit Desalin? Èske n santi san Desalin ap koule nan venn nou? Kot ti sa n pa ka fè la, plase Guy Philippe anndan palè. Aha, n ap tann yo plase yon moun pou nou. Nou pa wè gen Ayisyen ki pa Ayisyen, yo jis fèt Ayiti, manman yo Ayisyèn, papa yo Ayisyen. Yo se esklav mantal, esklav domestik, esklav volontè, esklav a talan. Yo se esklav mantal. Nou pa wè politisyen nou yo sèvo kolonize. Yo gen san esklav k ap koule nan venn yo. Menm lè n ta fè on lavaj sangen, y ap jis rete esklav.